Sa k ap fèt la? Poze. Sa gen la? Nèg poze. Yo pa pote pate a pou ou la? Pate? Wi, Makwitchèl, li te gen pou l pot pate a pou ou la. Makwitchèl? Ki Makwitchèl sa? Ki? Ou te rele m, ou te di m pou m kòmande. Ki? Non, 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 non. Walky, wi, Walky. Walky, li gon lòt non. Walky ki te gen pou pote pate a la? Wi, mwen vle konnen si misye gentan vini, paske m aprann konnen ke ou gon dan kont misye. Si l vin la, ka gen lanmò. Talè, ki Walky? Ou. Walky, Walky. Walky, patnè ki ansent lòt ti dam nan ke w ap okipe, w ap, ou konprann, e ou menm Walky sa. E Walky sa ki gen pou pote pate a la? Egzakteman. Non, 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 m pa vle pate ankò. Ou mèt tou di l pa pote pate pou mwen. Non, li pa bezwen vini. Fò m ta rele misye pou m ta di misye l pa bezwen vini. Non, ou pa bezwen rele l, non, ou mèt kite l paske depi l vin la m ap kase djòl li. Ebyen, w ap kase djòl li, m konnen ka gen lanmò si l vini, m oblije rele l pou m di l pa vini ankò. Non, ou pa bezwen rele l, ou pa bezwen rele l, dayè l pa bezwen vini la, ou pa bezwen rele l. Non, ban m di w, fò m rele l pou m di l li pa bezwen pot pate a, monchè. Non, ou wè, depi ou rele, non, ou pa bezwen rele l, paske m pa bezwen pate ankò. Ebyen, si m pa rele l, kòman l ap fè konnen li pa bezwen vin ak pate a, monchè? Non, ou mèt kite l, ou mèt kite l, men mèsi anpil. Mèsi anpil. Ou pa bezwen rele l, oke? Kyèt. Kyèt. M ap cho, wi. Si misye rele Walky la, telefòn nan ap sone. Kyèt, fò m al chire sachè a la ankò. De tout fason, m pral fèmen telefòn nan pou yo pa jwenn li. Shit. Èske w konnen kiyès ki fè pate a? Non, m pa konn kiyès ki fè l non. E pwason an? M inyore sa tande. Ou tande? Li inyore sa. Tande, li inyore sa. Ou wè nan ki pwoblèm ou ye madanm? Li inyore sa, sa pa pwoblèm li. E sa l di w la? Lè m di m inyore sa, se ke m pa konnen. Non, non, e pa sa l di. Ou tande l di l pa konnen la? Ou pate a ou di w pa konnen. Ou di pou pwason ou di w inyore sa. Ou di w inyore sa. M pa konnen. Ou pa konnen. Ou pa konnen. Èske w konnen yon dam ki rele Djouma? Djouma, wi, m konn Djouma. Ou konn Djouma. Ene mene. Sa k pase? Ou rekonèt Walky tou? Walky? Makwitchèl. M pa rekonèt, sèlman m konnen moun ki fè pate an, se zanmi Dave, se madanm ni ki fè l. Lè Dave achte, se mesye an ki vin livre l. Men m pa konnen zanmi Dave lan non. Sa k pase? Pitit. E wè, kidonk li kwaze ansanm avèk Walky deja. M pa kwaze ansanm avèl. Ou di lè l vin livre l ou pa wè l. Lè l vin livre l ou pa wè l. JJM, diskisyon e pa sa ki nesesè JJM. Nou gentan diskite sa ansanm avèk Dave deja. M pa wè poukisa w ap kriminen tifi a la. Gon pwoblèm tati. Bon, sa depase pwoblèm wi pitit. Pase m te ka pran pwazon la m pa konnen wi. Pwason tati. Pate ansanm avèk tout pwason ou tande Dave te fè vin livre m la. Se madanm zanmi w lan, se li menm ki kraze maryaj mwen avèk Kenny an wi. Se li ki te di l gwòs pou Kenny, fè Kenny ap okipe pitit. Poutan se pou nèg ki konn vin livre pate kay Dave la l gwòs. Se nan men fi sa a manje yo soti wi. Enben matant mwen ba w li an grosso modo, ban m boule l klè. Moun ki fè pate ansanm avèk pwason an se Djouma. Djouma. E sa. Djouma sot nan pil pwoblèm li kote l gen kòb pou l gentan nan fè Djouma pitit, Djouma se li menm ki madan e kòman mesye a di l rele? Makwenli, m pa konn jan l rele a. Mak sesi, mak tchanpan. Kounye a la e li menm. E li menm ki walky a mak tchanpan ou konn tande a e li k walky a. Kounye a la m pa konnen kisa moun yo mete nan pate sa pou mwen, m pa konn kisa yo mete nan pwason sa pou mwen. Men tati, li pa konnen si se pou ou. Sinon fyèl mwen te ka gentan pete la deja m pa tap janm konnen e m gen plizyè lòt òdè m ta pral fè Dave fè pou mwen ankò, m ta fenk kare kòmanse manje manje fi sa. Si matant mwen te konn fè pwason mezanmi, èske n te ka al achte pwason? Sa matant mwen gen li pa konn fè pwason, li pa konn fè pwason ba ou, pa konn manje ou. Wi, li fè, li fè. Eskize wi, men li fè, li fè, li fè pwason. Sa k pase konsa? Oh. Talè, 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 talè. Dave, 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 Dave. Pa konprann. Sa vle di Wal, non. Misye, Misye pa vle m rele Walky? M pa, m flou menn, m flou. M flou. Si misye di m li pa bezwen pate a ankò. Men, misye ta sipoze kite m rele Walky pou m di Walky pa vin, li pa bezwen vin avè l. Kyèt. Kyèt, men si m te konn, si m te konn se Walky ki te nan tout bagay sa, m pa t ap janm, ban m rele Walky olye de pale anpil. M pa t ap janm, m pa t ap janm kite Walky, m pa t ap janm rele Walky vin livre pate, menn. Kyèt, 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 kyèt. M gen plis enterè nan Walky ke misye. M pa gen enterè nan misye, menn. Ayy! Kèt bagay sa fèt sou konsyans mwen. Si yon bagay ta rive wè. Bon. Men telefòn nan pa sone. Non, let me try again. Men telefòn nan pa sone. Yo, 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 this is Walky. Depi wè w pa jwenn mwen, ou gentan konnen kisa pou fè deja. Gade kòman yon ti gason derespektan. Non, matant, eskize, se jis E pa fòt ou non, paske m pa t gen anyen la pou m te fè sòs pou te manje a diri blan, m fè yon sòs pwavon. Ou pa t vle tifle l ansanm avèk diri a, m rele pou m fè pote yon pwason pou ou la a, kounye a la a se pwason sa a k ap bat mwen anndan kay la. M te gentan pa konn fè pwason. Non, e pa sa, non, matant mwen, matant mwen chèf li ye, chèf seksyon. Pa gen pwoblèm. Vrèman dezole wi. Padon wi tati pou sa. Padon pitit. Bon, yo te pot premye kagezon pa nou pa pran padon. Mwen m pat konnen, m pat konnen si se Jooma. Kòm m tap fè gentan konnen pou Jooma jwenn kòb pou l nan fè restoran. Enben pitit se sa Dave sot vin di m la kounya la. Mwen m lè Dave pale m de mak Rutshelle la. M di m bon, se kèk restoran Walky a gen l ap travay epi l al fè livrezon. Se lè JJM ap pèsiste pale l de Walky, Walky, Walky anvan l ap di l sonje Walky a, Mak Rutshelle la te di l li gen yon non Walky pou lari, li kite Mak Rutshelle la pou regle afè lekòl. Wè moun sa yo te ka pete fyèl mwen. Nya la ou wè pati yo chaje boulèt ladan. Walky, Walky a toujou ap voye boulèt. Ah. Kòman sa l toujou ap voye boulèt? Se madanm li fè l, se pa li k fè l. Te gentan konnen. Ah. E lavaj pou n mennen m al fè. Mennen m fè lavaj, mennen m fè lavaj, mennen m fè lavaj. E bagay sa ka ban m fribòm. M poko janm ka kwè bagay sa non. M poko ka dijere bagay sa non. On pwason vin la. Pwason, pwason, on pwason. Pwason. Li te bon. M pap di anyen, li te bon. Wè sa k te nan pwason an bon. Sa moun sa yo fè mwen ki fè m pèdi pitit mwen. Jooma fè m pèdi maryaj mwen. Kounya la, mennen. Bondye konn fè mirak. Fè. Okontrè, Dave vin la, e pa menm ka rete menm. M wè l ap kouri ale. Enben, se kouri l kouri ale paske m tande nan apatman kote li ye a, nan lòt bò a, se yon Airbnb li ye e Kenny lwe li, m tande se nan menm apatman vwazen li ye ansanm avèk Kenny. Kounya la, Walky a genlè te gen livrezon pou l al fè pou Kenny, li kouri ale pou Kenny a Walky pa gentan rankontre. E konsa sitiyasyon an prezante la pitit. Oh Jezi. Bon, kesyon map poze, map mande kòman misye fè konnen dosye bagay Walky ansanm avèm sa. Pou misye ap di, Walky te ansent ti fanm pou mwen, pitit pa pou mwen. Fòm konnen, fòm mennen envestigasyon pou m konnen kòman misye fè konnen bagay sa yo. Kot misye jwenn enfòmasyon sa yo? Paske misye pa ka vini tou swe tou bouke pou l pou l vin mande m bagay sa yo, epi li vini dirèk sou dosye a. Kèt menn. Sa k pi rèd la, m pa konn kay misye m ta avèti l. Sandout ou gentan wè misye gentan nan wout la vin livre pate a wi. Damn. E fason m wè bosal sa. Men misye ap di m yon pakèt bagay san sans menn. Si w di w pa bezwen pate a ankò, poukisa w pa vle m rele nèg la pou m di l pa bezwen vin avè l? Si Walky gen malè l rive la, l ap viktim anba bosal sa paske misye se yon bosal li ye. Ayy, kèt, kèt, kèt. Bagay sa, bagay sa, bagay sa domine m, bagay sa domine m. Kèt, kèt. Sa m ta fè la, sa m ta fè la. Non, epi tou, m pa t janm konn Walky te nan tout bagay sa yo. Walky se yon moun de byen misye te ye menn. Epi bon, banm di Mak Rutshelle, paske se Mak Rutshelle la m te konnen. M pa t konn Walky a. Walky sa m pa t konnen l menn. Paske tout bagay sa yo m tande la. Non, fò m jwenn, fò m jwenn ak misye pou misye eksplike m kòman misye fè tonbe nan tout bagay sa yo. M pa ka konprann menn, m pa t janm konn, m pa t janm konn tip sa nan misye. Fò m fon jan. Fò m fon jan paske misye se yon bosal li ye. Sa pou m ta fè la? M t al kanpe devan pòt mwen an. Imedyatman misye ap vini pou m fè misye retounen. Pou misye pa rive kot Kenny sa m wè la, paske misye se yon bosal li ye. Kèt, mesye, kèt, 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 kèt. Ban m soti. M al fè kwa si w fè pase kòmand manje nan lari. M pa gen dwa fè bagay konsa. Men voye m nan kizin, voye m nan kizin, m al aprann fè pla. Voye w nan kizin pou al fè manje grès avèk magi. Men tati yo pa t ap janm ka fè w pwoblèm nan pate an paske w pa konnen si se pou. Mwen pa janm konnen sa k pou di w Walky a pa swiv Dave lè Dave t ap vin pote bagay yo ban mwen. M p ap fè òdè la ankò. M pa m p ap fè òdè la non. M pa nan fè òdè nan lari ankò. M p ap manje manje lari ankò. Ou menm lè m fè sòs pwavon yo lè w pa vle manje yo zafè w. Wa degaje w wa rete konsa. M ap manje yo, m ap manje yo. Pase se ou menm ki lage m nan bagay sa. Men e mwen ki te vin a pate a mezanmi. Non men pate a, m ka konprann e pa ou ki te vin avè l, yo te vin avè l pou m goute, m wè l bon, m potko refè kòmand pate. Men se ou menm fè yon diri blan avèk sòs pwavon la, ou pa vle manje, bwè sòs pwavon an, ou oblije fè m. Men se mwen, se Natou ansanm. Kòman nan men matlòt mwen an? Se Natou ansanm avèk Sidev, se yo ki ban nou restoran. M pa konnen, men E pa pou m te fè kòmand pwason an? Si w te dakò manje diri blan avèk sòs pwavon, èske m ta pral nan fè kòmand pwason? M ta pral rele Dave pou l fè kòmand pwason? Ou gen dwa pa t fè l pou mwen, men w t ap fè l kanmenm, bay restoran te bon. Restoran te bon. Restoran te. Mwen menm, m pa yon pwoblèm pèsonèl avèk pate a. M pa yon pwoblèm pèsonèl avèk pwason an. Se inosan yo ye. Men pwoblèm ki genyen, se paske. Inosan yo ye, men w pa konnen yo te ka pete fyèl nou ladan l? Inosan yo ye. Non men, men pate a, sa l konnen? Pwason, si y ap mete yon bagay, se anndan l y ap mete l. Depi gentan pwason an gentan mouri natwèl, li inosan, li bay. Ah, se sa w panse? Non men, si pwason an mò a, depi mò a mouri, li pa konn sa k ap fèt non. E men, se pa mwen pou bay responsab, matant. Se pa mwen ki bay, m ka konprann se mwen ki manje pwason an pou kò m, se sa k fè m mal. Men. Antouka Tati m vrèman vrèman dezole wi. Kenbe zole w yo pou nou. E mwen avèk matant mwen ki nan pwoblèm la, e matant mwen ki manje manje matant li, e pa ou. Ou ke tann lè ou manje matant. M ap retire mo sa nan bouch ou. Non men e pou Natou tann lè l manje manje matant li pou l dezole. Matant di jèm. Ki bagay, lè fini ki bagay sa w ap pale? Enben, enben, enben. Enben, bay vi a yon boul li ye la pou li la tou. Lè l rive nan bò pa w la, w ap konnen si w gen matant. N antre nan tout fre detay. Ti blan sa m te wè k t ap pale ansanm avèk Sidev la, ti po blan a m te wè a, yo pawòl la, dyalòg sa yo twò sere pou yo pa bay. Dyalòg twò sere. Ou bat bouda w twòp. E pou l fout. De ki ti blan w ap pale la? Ti blan blan, yon ti blan blan. M p ap di anyen, m p ap pale nan bagay moun mwen. Pa okipe JJM, ou pa konnen JJM sa se konsa l ye. Li wè m p ap radote. Kèt, m santi m gen dòmi. Ti game m ta jwe. Bon la, m fin retire tout anprent chen an lakay mwen, la m clean. Nenpòt envestigasyon k ap vin fèt lakay mwen, yo p ap jwenn anyen menm. Bon, la m clean. Kounye a la m pral konnen kòman misye fè konnen tout enfòmasyon sa yo. Shit, shit, shit. Mon Dieu, m pa konn sa pou m fè la paske Walky pa konn fè tout tan sa deyò. Se pou la premyè fwa Walky fè tout tan sa, tout, tout, tout tan sa deyò wi Bondye. Walky just sòti l al livre yon pate pou kounya Walky poko janm antre. Menm nan pwogram Walky konn ale l pa konn fè tout tan sa deyò non. Franchman m vrèman toumante paske, paske Walky pa konn abitye fè tout tan sa deyò. E m pa konn sa l genyen. M rele, m rele plizyè fwa, m bay plizyè apèl m pa ka jwenn Walky non. M pa ka jwenn li. Sa k ap pase konsa? Ouff! Bondye m p ap kapab non. M p ap kapab non Bondye. E m pa konn kote zanmi l lan ye, m ta tcheke. Bon, bon, bon. Mwen menm, franchman, m pa kapab ankò, m pa konnen sa pou m fè. Men matant li ka ap radote se vre, ou konnen JJM pa janm fè rimè. Men l di li wè Dave a yon ti blanch, sa atire atansyon m. M konprann wi sa w di a se vre wi. Men ou konnen, m jis di w sa konsa pou l pa deranje w. Men w konnen pi bonè se granm maten. Paske w ap fè bri ansanm avèk ti gason w pou granmesi non pitit. Antouka matant m pa rete m ale. Enben oke. Mezanmi bagay la tèlman fè m mal. Bagay la tèlman fè m mal, m wont wi. M tèlman wont, m pa vle pou moun yo wè sa make nan figi m. E JJM nan menm pa sispann, li rete la yon sèl pawòl, matlòt, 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 matlòt ki pa ka fini. Ooh. E pou sa moun sa yo fè m. Fè m pèdi pitit mwen. Men kounye a m pèdi maryaj mwen, m pèdi tout bagay yon sèl kou. Men kounye a yo ta pral anpwazonnen m nan manje. M pa konn kilè bagay sa ap soti nan tèt mwen. Pou mwen menm Jenny a rive nan manje manje k ap soti lakay Djouma. Hein? Tout sa se paske m pa konn fè? Kounye a genlè se sou YouTube m pral pran kèk kou, lè m bezwen manje yon bon manje m al sou YouTube pou m gade kòman pou m prepare l. M ka konprann sòs pwavron an pa t bon vre, sòs pwason an te byen bon. Men mezanmi lè m ap imajine se kay Djouma, je k sot kay Djouma. Bagay la di. Yo, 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 this is Walky. Depi wè w pa jwenn mwen, ou gentan konnen kisa pou fè deja. Ouff. Men mon mesaj ou mwen Walky ta kite si. Bon, m pa ka di sa, m pa konn sa l genyen. M pa konn sa k ap pase konsa, m pa konn sa Walky genyen, m pa konn sa pou m fè. M pa konn kisa m ta fè la. M rele, m rele, m rele, m rele, m pa ka jwenn Walky. Se menm ta wè Walky parèt la, Walky di cheri, m t ap tèlman vole sou li. M t ap vole sou Walky, m t ap kwoke Walky wi. Ay. Oh oh. Piga misye gon pwoblèm nan wout la non men. Dat sa yon pate pa ka pran tout tan sa. Si yon pate ap fè tout tan sa menm, misye toujou fè bagay sa yo rapid. Piga misye gon pwoblèm non. Rele misye ankò. Yo, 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 this is Walky. Depi wè w pa jwenn mwen, ou gentan konnen kisa pou fè deja. Yo, Rutshelle man, sa k pase konsa m ap pede rele w m pa ka jwenn ou menm. Nenpòt lè ou tande mesaj sa, ou pa bezwen livre pate a ankò, ok? Paske m aprann konnen moun k ap tann pate a se Kenny man. Depi m di Kenny ou konn tout bagay deja, ok? Ou konn tout bagay deja. Lè w jwenn mesaj la, ou pa bezwen vini epi fè yon jan pou m rankontre avè w. Paske m fucking bezwen w man. Kyèt man. Bon pè Limann m vin kote w n ap pale kounya nou ret dozado sa l ye nou pa ka chita nòmal la la. Monchè gason m, m pap kapab paske la m gon fòs ki sou mwen. Nòmalman m gon zanmi m ap ret tann la. Si m vire m ba w fas mwen, m pale avè w tankou yon gason, fòs la ap frape w. M pa vle sa gason. Ok, m konprann wi, m konprann. Pa gen pwoblèm pè Limann. M leve la, m tou an chimè, m tou an bandi. Ya la olye matant mwen al kote w pou l aprann fè bagay ou, e kriye l rete ap kriye. Ou manje nan men matlòt ou, ou manje nan men matlòt ou, èske e fòt ou? E fòt pa konn fè manje w, ou wè kriye w ap kriye. E menm menm nan m gen yon egzanp pou m trase, lè m avoka m ap trase l. Pou se la, kòm m tande dam ki rele madanm sa a, li detni, e fòk li gen bagay mwen nan men l pou l bay, fòk li gen bagay mwen nan men l pou l bay, mwen m pral dèyè, m pral dèyè bagay li a mwen m pou l bay madanm mwen. Tande kopi poto, m pral dèyè l mwen m pou l bay madanm mwen, fò m al, fò m al, fò m al lekòl la. Fò m al lekòl la menm. Mwen k di sa. Fò m al lekòl la. Kòm e avè l sèlman m ka al lekòl pou l ka fè yon lòt bagay pou mwen. M pral, bon, mwen m pral dèyè, mwen m pral dèyè l jodi a. Si sa manman m fè m bèbè oubyen l tiye m. Ebyen Dave pa la. M eseye ba l plizyè mesaj m pa jwenn li. M espere l bon. Kan yo te di m met bagay la, m pa konnen, m mete l. Men m al nan studio kot moun nan m pa jwenn li. De tout fason e bagay la pou m te mete m mete l kanmenm. Kounya gason m, di m non, poukisa ou bezwen m nan? Pè Limann, e m ta renmen konnen ozanviwon de konbyen tan frè m nan ap bon. Monchè, jan mwen mare medikaman sa a, tout nanm mwen, e tout fòs mwen, nan 24 èdtan, osinon 28 èdtan misye ka gentan bon. Ebyen, pa gen e pwoblèm pè Limann, se sa m t ap mande w. Mèsi anpil wi. Monchè, jan w wè m di w la, nan espas lè m di w lan, w ta sipoze gentan bon. Si w mete bagay la anba tèt kabann nan jan m di w lan. Ya, ya, m panse sa, m panse byen. Pral rive mwen menm m konnen kisa. Bon Jijèm, ou pa chita lakay ou ditou? E? Give me a hug. Ale, ale. Ban mwen akolad. Akolad? Kòman, kòman akolad? E jan l parèt sou mwen, hug. E tankou m gen relasyon, kòman, biyolojik, kòman yo di bagay la? Relasyon diplomasi avè w. M gen relasyon diplomasi avè w, Natou. Jijèm, ou bliye si e sè w m ye? Ou bliye si e sè m ou ye? Wi. Sa vle di gen yon rapèl Natou ap vin fè m bliye si e sè l ye. Wi, m bliye. M bliye. M bliye, w ap raple m? Jijèm, ou se ti frè m, nou sot nan menm kòd lonbrik. Kote ou gen prèv de sa? M gen papye ki similè avè w? Mwen gen yon manman diferan. Ki manman diferan? Pa menm manman nou genyen, Jijèm. Pa menm manman k pouse nou. M pa rekonèt sa non. M vrèman pa rekonèt sa. Dezole Mapis. Ou kanpe m sou wout mwen ou fout ti tap mèhè. Bon m poko pale avè w, sa w gen la? Pale avè m w ap di m kisa? Malfektè, bandi, wa dev fè matant mwen manje manje matlòt. Pou w pale ansanm avè m di m kisa? Kòman mwen menm a Dave? Se pa ou ka Dave ki te pot pate nan kay la vin fè makou a pate, vin mennen pwason, vin mennen fè matant mwen manke fè eklanmsi la. Matant mwen pase yon nwit bosal ap kriye, ap plenn, ap hum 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 ap griyen dan l bezwen, e akoz de ou. Akoz de ou. Alò manman m byen antandi fè manman m met strès nan lavi manman m. Ou wè sa vrèman deranje m. Ou wè la, e se pa pou anyen la, se m te gentan chèf, m te gentan avoka, o ba ou n al reponn kesyon lajistis pou n di kisa n gen pou n wè a sa. Tande? Kisa n gen pou n wè? Natwèl. Yon bagay m bezwen konfime ansanm. M pa gen konfimasyon nan men m non. Ou al nan al nan minit konfizyon pou al konfime, pa nan men m pou vin konfime anyen non. Sa k genyen, kisa ou pral konfime nan men m? Bon, JJM, sa w gen la? Sa m genyen, sa w wè m genyen? Sa w wè m genyen? M pa gen, m di w m pa gen relasyon diplomatik ansanm avè w. Pa kesyon pou w ap vin poze m, pou w ap vin fè m entèvyou konsa la. Ou panse sa? Kòman ou panse sa? Kòmsi la ou pa konn tèt kabann ak bouda kabann? Oh oh. Oh non, se pa ke m pa konn tèt kabann ansanm avèk mouda kabann. Men se pa mwen menm pèsonèlman e ki t al mete l. Se mennaj Dave lan m bay li, se m tou eksplike l tout bagay kounye a la m panse l fè l, ou konprann? Ou vle pale de ti bèt ou vann nan? Ya Natou, se li m bay li, m tou eksplike l nòmalman. Bon e sa w m ye JJM, si m bezwen konfime yon bagay, ou ka konfime. Kanpe a bagay sè sa non Natwèl, kanpe a bagay sè sa. E pa sa w m ye? Salut. Jan m renmen w, ou pa renmen m? Jan m renmen w, m pa renmen w. Wi, m renmen w pou. Ey! Stop! JJM. JJM kisa? Di m non, ou te wè Dave ansanm avèk ti fanm blanch lan vre? M te di w ti fanm. Ou di, ou te di m ou wè l ansanm avèk yon fanm blanch. Enben m di w blanch, m pa t met fanm non. M pa chwazi m te met fanm ladan l non. Epi ban m di w yon bagay Natwèl. Bèbè w benyen fè m bèbè, ras manman w malfèktè lougawou. Bèbè fè m bèbè. Kòman fè w bèbè a JJM? W ap rale m sou pik. W ap rale m sou pik, ou benyen fè m bèbè. M pa pale nan dosye moun. Dezòmè. E pa nan bagay sa, e pa nan pale bagay sa yo fè moun bèbè, oke? E dayè pou lè w te bèbè, lè manman w te fè, lè manman m te fè w sa, gade, m fè tout mwayen posib, Manman m pa fè m mal non, kò w di lè manman m te fè m sa. Enben, lè manman m te fè w bèbè a. W ap di manman w, pa di manman m. Manman m se Jenny. Se Jenny ki manman m. Moun sa w ap. JJM! Menm ke Jenny ta adopte w pou pitit li, manman m ap toujou ret manman m. Li pa adopte m, se li ki fè m, se li ki pouse m. Kòman e li ki pouse w la? Wi, li ki fè m. Mwen menm m konn lè m ap soti ay nan vant Jenny m soti. Ebyen ok JJM. Nan man van vant moun ou panse w konn. E pa pou pale bagay sa yo y ap fè w bèbè a. E sò mwen yo ka. Men, ban m di w, ban m di w. Mwen menm sa k fè m deside bagay sa men menm. Mwen m t ap kenbe bal mwen ofon. Lè m di m ap site bagay sa, se paske w panse ou pa ka manje nan men matlòt ou tou. Ou wè, lè pa kamarad ou pran dife, se pa w la w mete alatranp. Konprann? Se pa w la w mete alatranp, e pa pawoze w ta pawoze w bay di solèy a pa ba w la. E latranp ou mete la, latranp byen mouye, byen tranpe. Bebe, sa m di w, w ap vin pouse kò w e tankou, e tankou, e tankou ou pa ka manje nan men matlòt tou. Enben, jan w ap pale, ou di w renmen, ou renmen Dave lan. Enben, se yon blòf ou ye monchè, oh, se yon blòf ou ye. Sou sa w ap di la pè li. Oh, e, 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 bon m pale avè w m di w, m pale avè w m di w, rete kote w, rete yon kote, w ap gate bagay la. M pral di w byen, Dave se tout sa m pa vle pèdi, sa se yon frè m mwen wi. M prè pou m mouri pou misye wi. Si m yon kote gen katouch ki ap tire, m pito pran yon bal pou li wi. Oh, tande misye, e frè m e san m. Yo, m tolere misye pa pase tèt mwen wi. Franchman wi. Bon, bon, ou renmen l konsa, ou tolere l konsa. Epi ou pa mete remèd lan kòrèkteman kote m te di w lan. Epi se, m te di w sa wi, amitye m gen ansanm avèk li an, se amitye salon l ye. M pa gen amitye antre anndan chanm, m al bagay. E sa k fè m rele mennaj li, m eksplike l sa, m ba li l, ou konprann mwen? Nan kou a la, ou pa menm konnen si l ap bon nan 24 èdtan. Ebyen ou ap banm emansipè li man. E pa sa, e pa sa. Mwen m pale avè w. Dayè, ou pa menm konnen si ti zwazo an e mete remèd la vre. Paske nòmalman ou pa gen konfimasyon sa. Sa w di a e pa manti vre non. Men, kèt. Ok, de tout fason, m ap tann mwen. M ap tann. Monchè. Sa k ap fèt la. Wa degaje w. Bon la, la, jwèt la nan men w. Tout bagay gentan nan men w nèt. La se ou ki k ap jwe wi, gason m. Ap di w si Dave gon blan, on blan, m konn wè la blan. M bezwen konfime si se vre avan m rive kot Dave. M pa gen anyen m pa. Nan moman yo la Dave pa anfòm. E? M bezwen tann li. Ki mele de kawotchou m? Ki mele de kawotchou m? M bezwen konfime si se vre. Si e ou konnen ou pral konfime, e ou konnen ou pral konfime, pou konn kisa? Men menm si e nan mouch mwen ou pral konnen Dave ta blanch lan, m pap di l. Mwen pap di l. Sa k fè w pap di l? E pa sè w mwen ye? Mwen pap di l menm menm. Mwen pap di si Dave t avèk blanch lan. M pa gen pou m di w sa. Aprè w tande m pral fè m bèbè. Pa wè jou m pèdi. Yo pap fè w bèbè pou pale sa, hein? E sè w mwen ye, si w wè yon bagay se nòmal pou w vin di m sa. Pe ale. Se menm pale a. Pa gen anyen m pral di Natou. Se pa, ou t ap pale lòt bagay manman m, se sa k fè l fè w bèbè a. Men sa li menm. Antouka, wa manman w lan e de malfektè. Chi. Chi. Epi, epi, m pa konn sa k fè w pa al jouke. Ou la ap zòzò. Kèt. Dave malad. M pa vle rive sou Dave kounya pou m al pou m al pete l ou konsa wè. M ap oblije tann Dave refè. Premye, depi l refè premye diskisyon m ap ouvè avè l se bagay sa. Pou l di m kiyès fanm sa JJM te kwaze ansanm avè l la. Ke l t ap pale ansanm avè l la. M pa vle rive sou li kounya paske l malad. Men ok. M ap jere sa. Sa w di a e pa e manti non pè Limann. Ou gen rezon vre. Bon, antoulèka, e m ap swiv. Pa gen pwoblèm gason m. Antouka, m deplase wi. Si w pa wè m. Enben ok. E! Gad on kaka, li ale wi. Woy, gad on tenten mesye. Hey! Kòmsi lè l di m li ale a la, m panse se mache wi. E pa e disparèt misye disparèt. Gad on tenten mesye. Kèt! Bon, e de tout fason, m pa ka ap gade konsa non. Fò m jwenn ansanm a Natou pou m konn si l fè bagay la, pou m jwenn frè m nan mwen menm. Alo? M te pase nan studio a kote w m pa jwenn ou. Non m pa rete m ale. Ebyen dakò. Pou m kòmanse, m pa zanmi w. Ou pa kolòn mwen. So m pa gen nil dwa pou m mande w kòman w ye. So silvouplè, sa m te ba w fè a, èske w fè l mwen? Oh, m pa konprann ou Ley. Kèt, m pa mande w pou konprann. E sa k fè m di w silvouplè, sa m te ba w fè a, èske w fè l pou mwen? Kòman w ap monte sou mwen la? Konsa w ka pale ansanm avè m? Kèt, mesye, m pa monte sou ou non. M di w konsa, sa m te ba w fè a, èske w fè l? Ou genlè pa wè kiyès ki devan w lan la? M wè kiyès wi. Epi? Kesyon m nan ou poko janm reponn non. Sa m te ba w fè a, èske w fè l mwen? M pral di w sa. Ou wè Dave se frè m, se san m li ye. Dave se frè w? Menm manman l k avè w oubyen menm papa? Kòman l fè frè w? Ou wè m ap pale trè saj ansanm avèk ou. Paske m respekte w antanke madan Dave. So sa m te ba w fè a, èske w fè l mwen? Koz m bezwen frè m nan geri mwen menm. Ley, M pa gen esplikasyon pou m ba ou non. E pa vre, ou gen esplikasyon pou w ban mwen. E, m di w on ti bagay. Èske se ranse m ranse avè w twòp? Ou wè, tonnè boule m m ka pran w la, m demare w la wi.